Yo vin peye jounalis visye, yo peye medya tradisyonèl grangou, yo kòmanse ap evoke non mèsenè. Mèsenè pral vini, mèsenè pral sesi, yo voye dèyè mèsenè pou vin goumen a nèg yo. Epi blip, nou tout pèp la kòmsi n di wi, nou pou mèsenè vre, nèg sa yo bay twòp pwoblèm, e pou mèsenè vini. Epi yo ba nou mèsenè. Kounye a nèg yo fon tès sou nou pou wè èske nou pral aksepte eleksyon. Tès la se kisa l ye? Yo peye ti jounalis visye, yo peye ti medya an liy visye, epi tout moun vin ap pale de eleksyon. Nèg yo di w yo pral fè eleksyon. Kounye a, sa w konnen y ap fè, yon sondaj li ye frè m. Yo di yo pral fè eleksyon, y ap gade kisa pèp la ap di. Eleksyon ki bò? Ok, sa vle di la Babekyou, nou menm jèn, nou menm lajenès, nou pa bezwen kwè nan bagay sa, bagay eleksyon an se yon bòz, pa vre? Misye genlè pa dwat. Nan ki peyi eleksyon an? Ok, ok. Boukman, Strom, nan ki peyi eleksyon? Ki kote? Bon, antouka. Eleksyon Petyonvil sèlman? Nan vil Adakèy sèlman biwo yo ap ye? Kounye a, sa w konnen m ta pral wè? Sa w konnen m ta pral wè? E la m ta pral wè si pèp ayisyen, nou toujou ap met chay sou do viv ansanm. Se wè m ta pral wè kounye a, èske mesye brigad yo pa t ap retire kò nou, kwaze bra nou bay viv ansanm pase? Nan eleksyon, nan peyi viv ansanm nan. Ok. E pa nan Ayiti viv ansanm nan, nan Pòtoprens viv ansanm nan eleksyon an. Bon, yo pa poze kesyon. Èske, bon, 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 ey, ban m voye yon mesaj bay pèp la. Èske nou tande Viv Ansanm di gen eleksyon? Ok, ok. Babekyou, nou pa tande Viv Ansanm di gen eleksyon, tande frè m. Nou pa tande Viv Ansanm di gen eleksyon, tande m frè m. Nou pa tande Viv Ansanm di gen eleksyon, n ap pale de eleksyon. E sonje m te pale nou. Mwen di nou nenpòt kote nou wè, se pa Viv Ansanm ki di nou vini la, pa okipe moun ki di nou vini. Ok. Kòm se ansanm avè m w ap pale Babekyou, kòm se mwen w bay lapawòl, mwen m ta renmen konnen.